Bonjour YouTube! Bon mèkredi 30 mas 2022. Kòman nou ye? Yon sèl jou wi k rete pou mwad mas la fini. Kòman mwad mas la te maltrete w? Oubyen ou menm kòman w te maltrete mwad mas? Pou mwen menm se mwen ki maltrete l. M pap kite mwa maltrete m. Menm si l pa ale jan ke m ta vle a, 100%, men menm a 80% m ap fè efò mwen menm pou m maltrete mwa. Maten an ki se mèkredi, konsèy mwen pou ou. Se pi gwo envèsman ou kapab fè nan lavi w, se envèsti nan tèt ou. Se pa nan machin, se pa nan kay ou posede, se pa nan fè moun wè, se pa nan furniture. Ou kapab gen yon degre, li bon pou moun gen diplòm, li bon pou moun aprann. Men pi gwo investment ou kapab fè nan tan an, nan moman an, pou chanje lavi w, se envèsti nan tèt ou, ki pou ede w monte nivo a, ki pou ede w chanje income ou, ki pou ede w fè sa ke ou panse ki te enposib ou pa t kapab fè yo. Anpil nan nou ki gen timoun, avèk moun Etazini m ap pale. M konnen moman income tax, se moman kote anpil moun fou. Paske lè yo touche ti kòb income tax sa, premye sa ke yo fè se achte pi gwo flat screen TV ki genyen an. Se chanje machin, se chanje furniture, chanje couch, chanje kabann, chanje amwa, achte yon pakèt pil bleng bleng bleng, bay timoun yon pakèt pil toys, jwèt. Zanmi m, m ap di w, bagay sa yo ap pase. Ou wè jwèt w ap achte bay timoun yo, yo bon, timoun yo jwe avè yo. Men gade pou wè pou konbyen tan. Lè w achte 4, 5 pè tenis byen chè bay pitit ou, gade pou wè pou konbyen tan yo mete yo, pou konbyen tan foli a rete. Ou kapab diminye sa yo pou chanje lavi w. Pran lajan sa, aprann yon bagay ke w wè gen yon demand, gen yon bezwen pou li nan moman an, ki kapab ede w chanje lavi w e chanje lavi pitit ou yo. Pi devan ap pi tris. Pri gaz, pri kay, pri manje, pri papye twalèt, pri rad nou wè k ap monte a, se pa pou san rezon ke l ye. Bagay ke w te konn achte pou 100 dola an 2020, m garanti w an 2022 a, 100 dola p ap menm ba ou mwatye. Ki vle di enflasyon ogmante. Ou menm nan ka sa, pi bon investment ou kapab fè se envèsti nan tèt ou. Aprann yon bagay ke w wè ki gen yon bezwen, yon demand pou li sou mache a, k ap ede w fè yon lòt income, fè plis kòb, k ap ede w chanje nivo a, monte nivo a, soti nan sitiyasyon ke w ye a pou mete tèt ou nan yon lòt sitiyasyon. Pitit ou yo, jwèt w ap achte ba yo a, pil tenis, pil rad bagay chè w ap fè yo, gen yon tan k ap rive yo p ap sonje yo. Yo pral di w so then well, so ou pa t prepare pou avni yo. Kòmanse prepare pou avni pitit ou. Prepare avni w. Pi demen, ou p ap regrèt. On seri de kote w ap depanse lajan nan moman, pi devan w gen pou regrèt. Olye de kouri al an Ayiti, al pran vakans, 4, 5 vakans pa ane, aprann yon bagay. Aprann al nan konferans. Aprann swiv moun ki gon bagay pozitif y ap regle. Ale nan webinar, pran kèk klas, sitou sou kèk bagay k ap mache, k ap fè aktyalite nan moman. Ou menm pwofite pran avantaj de sa. Maten an, poze tèt ou kesyon. Konbyen fwa, depi w ap travay isit, konbyen machin ou pase? Konbyen bèl salon, bèl TV, bèl tab, bèl kay, bèl on seri de bagay w ap fè? E kote yo? Konbyen bèl tenis, soulye, valiz ki gen non, bleng bleng ki gen non ou achte? Nan konbyen vakans w ale? Nan konbyen moun w ap montre, fè wè? Konbyen kanape, TV, televizyon, on pran telefòn, chak fwa on iPhone parèt, chak fwa on brenn telefòn parèt, fòk ou genyen l. Poze tèt ou kesyon sa a. Konbyen bagay sa yo fè? Konbyen bal w ale, gwo djaz, ti djaz, gwo djaz, nan konbyen w ale chak wikenn fè w depoze? Konbyen cheve ou depanse lajan? Konbyen fwa ou manje avèk zanmi? Konbyen fwa w fè zong? Konbyen fwa w ap fè on seri de tchwili tchwitchwi? Tchalatchatchan? Ki kote bagay sa yo mennen w? Poze tèt ou kesyon pou wè ki kote bagay sa yo mennen w. Men kesyon ki pi enpòtan an, se konbyen fwa, ki dènye fwa ou sonje w te envèsti nan tèt ou? Wi, ou pran vakans bon, men ou pa oblije pran 4, 5, 6 vakans si bagay yo pa bon pou ou. Si w toujou ap viv paycheck sou paycheck, si lè w pran vakans yo, ou mete l sou yon kredi kat e w pa menm konn kòman w pral peye l. Aprann gade pou wè ki valè enterè w ap peye sou 4, 5, 6 kredi kat. Èske l vo l? At least si w te fè l, se te yon biznis ou te kòmanse, se te yon bagay ke w te aprann ki ogmante kòb w ap touche a, ki pou ede w chanje lavi w. Gon seri de depans ke n ap fè, yo bon pou yon ti tan, men se vanite ke yo ye. Lè w gade w pral regrèt. Paske bagay sa yo pa rantre lajan nan pòch ou. Nan konbyen bal ou ale chak festival ou ale? Kisa ke yo fè pou ou? Ou enjoy ou pou moman an, men èske l ogmante yon bagay nan lavi w? Kisa ke w aprann de li? Èske l ede w fè plis kòb? Èske l ede w chanje nivo a pou soti nan A pou rive nan Z, nan W, nan X, Y, Z? Avan w fè chak depans, ou dwe konnen kisa ke w ap benefisye ladan l. Konbyen fwa, ki dènye fwa ou t al chita nan yon klas ou te aprann yon bagay? Mwen di sa souvan, chak jou ou dwe leve pou fè yon bagay ki pou ede w chanje nivo a, ki pou ede w chanje lavi w. Pa depanse jis di, m travay di, mwen merite l, mwen dwe fè tèt mwen bèl. Men depanse pou chanje nivo a, pou monte nivo a, pou soti nan sitiyasyon ke w ye a. Konbyen fwa w rale kredi kat ou peye pou yon valiz, pou yon rad, pou yon soulye, pou cheve, ou pa wè l on bagay? Men maten an, si m envite w, mwen di w, gen yon konferans k ap fèt la sou biznis, pou moun chanje lavi yo, pou moun ogmante kòb yo, kòman pou w fè plis kòb. Ou si w mande m pri a, w ap di, ah, twòp kòb. Poukisa l pa fè l pou free? Men w p ap janm mande T-Vice, ou p ap janm mande Klass discount. Ou p ap janm mande moun sa yo discount. Ou p ap janm di w pa ka afford li, paske li nòmal. Men li pa nòmal. Anpil bagay n ap depanse yo pa garanti lavni, yo pa garanti fiti nou. Imajine ou gen kòb tout bon vre. Kote w ka ale, lè w vle, jan w vle, san w pa gade pri. Aprann sakrifye jodi a pou nou jwi yon demen miyò. Pa fè sa w wè tout moun ap fè. Tout moun ki nan antouraj ou yo, sa w wè y ap fè a, ou menm fè lekontrè. Si gwoup moun ou yo se nan bal, se nan festival, se sa sèlman yo fè, ou menm fè lekontrè. Aprann ale nan konferans. Al aprann pran yon klas ki kapab ede w chanje lavi w. Gade pou w wè kisa antouraj ou, ki pwoblèm pifò moun ki nan antouraj ou yo, nan gwoup moun ke w ye a genyen. Pran pwoblèm sa, aprann yon bagay ki kapab ede yo ba yo solisyon. Imajine ki kote w ka ale, ki diferans ke w kapab ede yon lòt moun fè, si toutfwa ou menm ou chanje lavi pa w. Lavi a p ap kapab chanje pou w si ou menm ou pa prè pou w fè yon sakrifis pou yon pi bon demen. Moun ou wè ki rive yo se yon sakrifis ke yo fè. Kote w ye a pa vle di se la w ap rete, men se kisa w ap fè jodi a, ki desizyon ou pran jodi a pou chanje sa. Aprann fè sakrifis pou sa ke w bezwen, pou bagay ki gen valè, pou bagay ki kapab ba w eksperyans. Men se pa bagay k ap fè w rete nan povrete, k ap fè w plis mizerab. Gen yon seri de depans ke n ap fè, yo fè nou rete nan povrete a. Yo rantre w nan twou pi rèd. Men se aprann depanse nan ou menm. Aprann envèsti nan tèt ou. Pou w kapab monte nivo a, chanje nivo a. Lè sa w ap kapab fè sa w vle, lè w vle, jan w vle. Ou pa pral gade pri tag ankò. L ap nòmal pou pran vakans. L ap nòmal pou ale nan yon festival. Paske w ka afford li. Ou pa ta renmen chanje lavi w, soti nan vi viv paycheck sou paycheck la? Ou touche vandredi, mèkredi, bay lendi, madi, mèkredi ou pa gen kòb? Poze tèt ou kesyon pou wè, sa w ap fè depi konbyen tan yo èske yo mache? Ki rezilta ke w jwenn? Èske w plante pou w rekòlte? Mande tèt ou kesyon pou wè. Krèm, valiz, cheve, zong sa yo, èske se pa lajan w ap mete nan pòch moun k ap fè biznis sa yo? Èske ou menm ou pa ta renmen moun mete kòb nan pòch ou? Men moun p ap janm kapab mete kòb nan pòch ou si ke w pa gon bagay w ap ofri, si ke w pa gon bagay w ap vann. Tout moun w ap achte yo, se lajan w ap met nan pòch yo, w ap ede yo, gran nèg, gran fanm. Èske ou menm ou pa kapab vin avèk yon bagay pou moun ede w gran nèg, gran fanm, pandan ke w ap ede moun ladann? Poze tèt ou kesyon pou wè. Èske ti grate yo w ap grate yo, pran monte desann yo, kisa ke yo itil ou? Gen moun k ap pran woulib nan machin ou, ou nan mòl avè yo toutan, ou nan festival avè yo, se paske w gen yon machin yo ka pran woulib. Lè w pa kapab ou p ap wè moun sa yo. Gen depans ke n ap fè ki pa garanti nou anyen. Men lè w envèsti nan tèt ou, ou pratikman garanti yon lòt vi, yon chanjman pou monte nivo a. Lè w envèsti nan tèt ou, se envèsti nan fiti tan w pou lè w vin pa ka travay ankò. Se envèsti nan ou pou ede pitit ou pran yon lòt nivo. Pou chanje lavi pitit ou e w ap ede chanje lavi kominote kote w ye a. M garanti w, si w pran yon ti tan maten an, pran konsyans pou w wè, twazyèm mwa nan ane a ki fini an, bay vandredi si Dye vle ki premye avril, kisa ke w pral fè? Kisa ke w kapab fè? Kisa ke w kapab aprann? Ki moun ou swiv nan social media ou wè ki gon bagay ki serye y ap regle? Ke w kapab pratike, kopye, atire de yo pou w fè yon chanjman ou menm. M garanti w se sèl fason w kapab chanje lavi w. Gade nan antouraj ou, moun ou plis kole yo, pale yo, ki mòd de vi ke y ap mennen. Depi 5, 10 an, 7 an, 15 an, ou nan menm ti gwoup avèk yo, ki chanjman, ki avansman ke w fè? Tout sa w kapab fè, se pandan w jenn fanm, ou jenn gason sou de pye w la pou pwofite fè l. Paske gen yon laj k ap rive, ou p ap kapab fè yo ankò. So nan tan sa, pa gaspiye tan w nan yon seri de bagay ki p ap itil ou. Men gaspiye, pase tan w nan bagay ki ka ede w chanje lavi w. Sispann gaspiye tan w avèk yon seri de moun k ap pran woulib sou ou, ki pa menm konn si w egziste. Se sa y ap defann nan. Yo zanmi, men yo pa zanmi w vre. 2022, reveye w. Lave je w pou w wè kote w ye e ki kote w vle ale. Si w ap viv 80 tan, 70 an sou latè, si w gen 20, 30 an, 40 an nan moman, ou rete yon lòt 20, 30, 40 an pou w viv, kòman rès tan sa yo pral ye pou ou? E sitou si w gen pitit, kisa legacy w ap ye? Ki eritaj w ap kite pou pitit ou? Ou wè jan solèy la cho nan moman an? Pi devan, pi tris, pi rèd. Pou w gen yon pi bon demen, pou w gen yon vi miyò, fòk ou kòmanse fè aksyon jodi a. Kòmanse plante yon pyebwa jodi a. Ki pou ba ou rezilta, ki pou ede w jwenn fwi kèlke mwa, kèlke ane pou w rejwi. W a rejwi fwi travay ou. Men se sispann viv pou moun. Sispann chanje furniture. Sispann achte yon seri de gwo flat screen TV pou fè moun wè. L ap gen yon moman pou sa. Monte nivo a, chanje nivo a, avan w fè sa yo. Lè sa w p ap gen regrè. Lè sa kanè bank ou ap bèl, ou p ap wont, ou p ap kriye. Bon mèkredi, se te Missy J ansanm avèk nou. À la prochaine.